Gouvènman Donald Trump lan pran yon inisyativ la e kont tout paran ki pa vle okipe pitit yo. Kèlkeswa paran k ap viv Lèzetazini ki pa vle okipe pitit li, ebyen gouvènman pral cancel paspò ou, kidonk ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka fè okenn kote. Inisyativ sa pran nan mezi pou kapab fasilite tout paran an jeneral bay child support avèk pou timoun yo. Ok? Fòk nou bay kòb sa. E depi ou te dwe 2500 dola, apati de 2500 dola ou dwe, ou pa janm bay lajan, y ap cancel paspò ou. Sa vle di ou p ap ka fè yon wonn pòt. Sa vle di, vle pa vle, ou oblije bay lajan. E lè w fin bay lajan kounye a, y ap jere kesyon paspò a pou ou, w ap kapab vwayaje. Mezanmi paran yo, degaje nou, pran swen timoun yo, bay kòb pou pran swen timoun yo, sinon l p ap bon pou nou. Dayè nou konnen Donald Trump li menm, li pa janm fè rimè, depi se administrasyon l lan ki pran yon inisyativ, sa yo di y ap fè a, se li yo fè. Antouka, m ba nou nouvèl la, ou menm ki dwe 2500 dola, ou pa janm bay kòb sa, ebyen, yo pral cancel paspò w la, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka fè yon wonn pòt. Se demele pou demele w bay lajan pou pran swen timoun yo. Ok?